Lè pitit mwen te, mwen te piti, li te piti, lè l te fèt antre nan atis, mwen pa t vle twòp kale li paske m te vle pitit mwen fin fè etid li pou fè inivèsite l. Paske lè m ap kale m, lè m ap ekri mizik an kachèt, m ap kale l, se matant li yo, matant li yo, yo menm k ap di m kon, ki timoun non Sonia, timoun non ka pa pèfeksyone nan sa, ka pa fè sa. M di non, m pa vle sa, mwen vle pitit mwen fin fè etid li, epi pou l antre nan inivèsite. Bon, ti men, yo pale avè m, yo pale avè m, yo pale avè m, oke. M vin fè yon ti lache. Menm lè li vin antre nan dichèt, chak jou m vin la, se anba wòch. Kriye. Se Nomo k ap koke m, k ap kale avè m. Nomo ap di m, non, manmi, sa e pitit mwen. Sa p nan men nou. Ou pa bezwen pè, manmi. M di, Nomo, mwen vle pitit la fin fè etid li. M vle pou pitit mwen antre nan inivèsite. Vrèman vre, fè etid li. Li fè 2 zan nan nan pou diplomasi, li fè 2 zan. Li pa t fin kontinye. Bon. Pitit la, se yon pitit, lè l te piti, se yon pitit, lè m di w sa. Ou konnen pitit la, se yon sèl pitit. Se yon ti roro pou fanmi an l te ye. Tout fanmi m nèt. M fè l a 32 zan daj. Pitit sa, anfen. Manman m, lè l mouri, anvan l mouri, li di m, Sonia, tout kote w ap fè, fè a pitit. Menm si m gen moun k ap travay, m gen de twa moun k ap travay, wi. M pa al nan makèt, m al a pitit mwen. Tout kote m fè a pitit mwen, m pa vle kite l nan men m. Paske m konnen li yon ti jan dezòd. Li gen dwa monte sou sa, li kanpe. Li gen dwa ap vole. Li renmen plake nan tèt mi pou l ap mache, pou l ap gade timoun, paske m pa vle jwe a timoun, m pa janm vle pitit mwen jwe a timoun, m pa vle pou timoun ba l kou, pou l al ba timoun kou, m pa gen pwoblèm. M toujou kenbe pitit mwen. Kenbe byen. E se yon pitit ki te trè ekselan lekòl. Li fè tout primè li Sen Jan, li fè kindè li Mickey Mouse. Li fè primè li Sen Jan de Levanjelis. Soti Sen Jan antre o Jan Glad. Pitit pa m nan, se yon pitit tèlman ekselan, sa pa janm pa ekselan. Yon sèvo m pèdi a, nou konn sa? Nou konn sa? M redi, pito m pa vwayaje, m kanpe vwayaje, m pa vwayaje ankò. Pou m kapab kanpe pitit mwen, pou m kapab edike pitit mwen, ba l ledikasyon pa m, jan m vle a. Bon, timoun yo, bon, jèn k ap viv nan peyi a, m ta di yo plis, se pou o nivo de etid yo, plis avanse vè etid yo. Bon, m pa konnen akoz de jan lari ap travèse yo, yo ta rive yon lòt, yo ta viv pi byen. Men yo ta plis konsantre sou etid yo, sou konesans yo, pou fè yo arive, pou yo ta travèse yon lòt kote, li ta pi bon pou yo. Paske pa gen lavi ankò pou jèn, m pa wè lavi an pou jèn ankò. Paske si ti pitit mwen an gen 24 an daj, pitit mwen an tout moun se li menm. Moun ki pi mal la se li li pi renmen. Renmen tout moun. Renmen tout moun. Bon li gen yon ti pitit li fè, yon ti dam. Lè yo pran pitit sa nan menm, pitit sa pa manje tris. Pitit la te nan menl, li pa manjel tris, si pitit la gen, li pran novanm nan, 15 novanm nan pa fèl 2 zan. Li tris, pa janm manje, pa janm bwè. M di Da, li di manman Madji, m sonje, m di manman bon, m di mwen pi sonje Madji, poukisa w pa vle manje?